Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w, frè mwen, depi w gen lavi, ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Ok. Kounye a Rotchy, se ou k konn kisa w pral fè. Bagay Mali a deja regle. Kounye a emisyon pa m nan pou m ap fè. Mwen pral jere Elizabeth. M enpasyan pou m konn kiyès k ap rele m. Epa moun sa pa janm rele m. Sa w genyen? Vini non. Sa pou fè Blanc? M te voye Blanc rele lòt timoun li yo ki konn nan lari a pou y mennen yo ban mwen. Sa pou fè? Anyen m bezwen di w la, sou papa m. On bagay ou bezwen di sou papa w? Sa papa w fè? Chéri. Sa w fè m la chéri? Sa l ye la boubou? Ah wi, m tèks ou, m di w nan otèl nan prale chéri. Ou fè m vin la nan biznis la. Chéri, si n ale nan otèl la moun nan swiv nou, omwen la se biznis li ye, menm si l ta swiv mwen, m a di se yon kliyan. Mwen pa fè l fè yon bagay non. E kisa w fè? M te rele nan telefòn nan manmi m di konsa lè l ap voye kòb ban m pou mwen yo, m di non, m di gade kèk li ka voye nan men m. Lè papa w ap voye kòb pou ou, ou bay non an m pou y voye kòb sou non an m? Poukisa? Wi a vle di lè m t ap pale avè w lè w te ansanm avèk. Bò kote m te chita wi cheri. Vrèman cheri? Wi. Sa vle di ou pa santi miche ap sispèk anyen menm? Anyen menm cheri p ap sispèk. Bègwè sa, anyen menm. An men alèz wi cheri. Men m te tèlman anvi fè lanmou ansanm avè w cheri. Paske Chak kòb paran m voye pou mwen, manman m pran kòb yo li ba nèg yo. Chak kòb papa w voye pou ou, manman w okipe lòt gason ak li. E sa papa w di w, papa w ap voye kòb yo pa mwen menm, ou konn nimewo a papa w la? M gen telefòn kounye a, ou ka ban m nimewo a papa w la? Ban m, mete nan sa pou mwen. Ekri. Ok. E kòman i rele? Kiyès sa? Oh, bòbè. Cheri. Kòman w ye menm? M byen. Se pa depi fwa dènye m vini la, m pa renmen w vini la. Ah, ban m sere. Ah, gon bagay ki pase, ebyen vin chita non. Non, m ap chita. W ap chita sou kabann nan? Bon, bon kabann sa e kòb pa m ki achte l epi ou pa vle chita. Vin chita pou di m bagay la. Anfèt, cheri, mwen menm tou m anvi w tou wi. E vre? Bon, ok, ma wè cheri epi ou di. Bègwè sa? M di salopri a cheri, m anvi l. M te fatige. E vre? Wi. Sa mawozo wi cheri. Ah, bon menm. Ou gen mawo la. Erol. Erol papa w rele? Wi, Erol Durand. Tonton, mwen damou. Kòman w ye? Dèdè, afè la menm. Tonton, men Dalou, Dalens vini, m poko wè misye. Wi, m ta pral mande w pou Dalens. Nou mache, nou mache, nou mache, nou poko wè misye. E apre Dalou? E apre dat n ap chache la. Ah, sa k fè depi lòt jou m vini ou pa wè m? Paske m te kite kay la. Ah, ou te kite kay la? Sa k fè sa menm? Paske manman m fè m pase twòp mizè nan kay la. Manman w fè w pase mizè? Ki jan de mizè manman w fè w pase konsa? A, premyèman, tout bagay ki fèt nan kay la, se mwen menm. L ap maltrete m. Li pa ban m manje. L ap mete m ajenou nan solèy, fè m kenbe wòch. A bon, m poko menm di w sa k pi rèd la menm. Menm nèg li, li ba l enpòtans sou mwen. Nèg li menm? Sa vle di, si m byen konprann, li gen lòt nèg la l ap okipe ak tout l ap fè w pase tout mizè sa yo? Nòmalman. Mwen bay cheri, m te di w cheri. Bon, m te di w deja cheri. Boubou, m te renmen ti mayo sa pou ou, li pap fè w byen? A bebe, ou konnen biznis la madanm mwen men biznis lan cheri. Ou pa t menm bezwen di m sa. Ou konprann? Bèl bagay. Cheri, ou konnen biznis lan e biznis la mawon li ye cheri, pa fatige w. An pasan cheri, m pa gen anyen nan men m non, blanch. An. Ebyen, tout sa yo te rele m di nan telefòn nan, e te verite yo te ye. Epi ou wè i soti la, ou gen pou wè i pa al nan reyinyon vre. Uhmm. E nèg sa, lè i vini la, sa vle di i vin nan chanm nan la a tout bagay? Souvan, depi nèg la vin la, se tout moun bay kay. Bay kay menm, sa vle di nou tout soti deyò epi yo menm yo la? Wi. Bon, gen defwa Chadley konn ap poze l kesyon menm l ap repouse l. Menm Chadley tou wi? Wi. Oh, manzè anraje wi. Bon, m konn anba m tande ap goumen. Manman ap rele se ay! Ay! Manman ap rele ay menm. M konn ki jan de dyèl wi. Uhmm. E kijan nou ye? Nou byen. Ou wè poukisa m voye Dalen e Blank rele nou? Men nou pa prale san Dalenson, paske nou prale nan mache a pou n al chache ti rad, lòt ti rad pou nou mete. Ou rad sa y a genyen anwo non, paske rad sa m kwè deja se yon moun ki te ba w li, a vre? N ap dèyè lòt bèl ti rad pou nou mete, pou nou fre, pou nou jènjan. Ou tande? N ay pwòp menm jan ki Dede. N ay pwòp menm jan ki Dede. Yo pa kritike nou nan lari ankò. Egzak. Nou ankò gen kòb non, men m gon ti kòb nan men m la, n ap fè ti komès. Ou tande? Bon, e si manman m ta konnen tout sa m sot rakonte w la, l ap tou tiye m fò. Non, ou pa bezwen enkyete w pou sa, li p ap konnen. E menm si l ta konnen, se rad mwen m vin pran la pou m ale. Sa vle di w ap kite kay la la? Wi, m ap kite kay la. Oh, e ki kote w prale menm? M pral jwenn fanmi papa m paske manman m fè m pase twòp mizè. Bon, nan sans sa a, m pa ka di w non pa ale paske manzè li fè twòp vye bagay. N fè ti komès, n ap pwòp menm jan ak Dèdè. Se nou di Dalens sa tou wi. Wi, wi. Epi m ap bat pou m ka voye nou lekòl. Tonton yo ankò ou nan telefòn nan toujou? Non, yo poko. N ap tann toujou. Ou tande? N ap tann toujou. Enben yo mete l nan menm lekòl ak yo. Nan menm lekòl ak ou? Hey! Lekòl ou la! Lekòl ou la, menm si m ta vann blank la ka dyab, m pa ka peye non. Lekòl ou la chè anpil. Adje, sa w di konsa ou ta vann mwen la ka dyab. E jis pou mwen. Sa w gen? E vin ankò dyab pa pran dan rachòt non. Ban m di w yon ti bagay tonton. M ap di w mèsi paske ou te renmen m anpil. M ap di w yon ti bagay, tout sakrifis w ap fè pou manman m yo, w ap fè yo anven. Fè yo anven? Wi. Paske mwen menm m pa renmen yo. Ebyen, ban m pran rad mwen pou ale. W ap prale? E la ale. Sa vle di yon ti sachè nwa rad yo ye menm valiz li pa achte pou mwen menm. Ou blan cheri? Wi, èske w gen la cheri? Gen de twa kliyan ki te òdè yon bagay. Ban m ba w ti kòb la. Alèz, alèz. Se pou sa mwen renmen w cheri. Alèz, alèz. Enben cheri, mete sa nan pòch ou tande. Menm se minit wa mete pou nou pale. Ah, m pa gen danje cheri. Cheri, m tèlman gou, m pa ka fè tan ankò non. M tounen gon ti bagay pou cheri. Ah, nou konnen ti chanm nan nou te repare dèyè a. Men m pa fè bak non. Bay non. Ann ale boubou, ann ale cheri, ann ale. Dyab pa pran dan rachòt. Ebyen pa gen pwoblèm. M mèt retounen, m mèt ale ansanm avè w Dèdè. M mèt ale ansanm avè w. Ebyen n ap tou al chache Dalens ankò. Bat pou nou chache Dalens. Ok? Ann ale mesye. M ap chita la, m ap kouche la ap tann nou. Nou tande? Wi! Nèg m nan wè jènjan m pral mete nèg m nan fre men. M pral achte, m pral achte. Adidas pou li. Bòpè, bon, m pa merite l non. Li pa merite l. E m ap priye Bondye pou l pa fè m menm jan avèk manman m. Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn ki kapab gide. Kòmsi m achte kay, met manzè, fè bèl chanm, epi se nèg ki pran vin ban bebe ansanm avèy la. Ay ta ke vye nèg malere lè li pat ka fè tout bagay sa yo. Men mwen menm ki vin retire l nan sa l ye a, se mwen chwazi fè jan de bagay sa yo. Enben oke Elizabeth, m konn sa m apral fè pou ou. Pou te ka rekòmanse. Petèt mwen pa ta plonje nan pwofon regrè, men se lavi. E sa se istwa lavi.